N ap di bonswa tout le monde, byenvini nou sou platfòm pa nou an ki se Tech News TV. Donk, gen plizyè avoka la k ap travay sou dènye desizyon ke Donald Trump li menm li pran bò kote pa l la. E gen plizyè depite tou de plizyè state, n ta pa di depatman, de plizyè state ki kanpe kont desizyon Donald Trump lan. Men, yo ta fè nou konnen ke se plis de 500 000 Ayisyen, m ap pale sèlman pou Ayisyen guys, si jodi an la ke desizyon ke Donald Trump pran li menm pou li mete fen nan tps pou Ayisyen le 3 out 2025 la, ebyen ap gen pase 500 000 Ayisyen k ap ilegal nan peyi an. Ebyen gen plizyè depite de diferan state ki kanpe kont dènye desizyon ke Donald Trump li menm li pran an, pami yo Mike Lowell ki te gentan deja li menm pale sou dosye a. Men jodi an la li ekri yon lèt fòmèl voye bay prezidan an e nou pral dekouvri l nan videyo sa ansanm. Nou te gen depite de Massachusetts lan tou ki te pale klèman, ki te di sa l panse de sitiyasyon an. E bò kote pa Brooklyn, gen yon pakèt Ayisyen ki reyaji a sa k ap fèt lan, di ke yo menm, si tankou jan pwovèb ayisyen an di an, si w pa ka bay moun nan, ou pa ka kraze kwi l. N ap envite nou nan atantivman, an nou al gade videyo sa ansanm. E pa raple nou tou, nou sou platfòm pa nou an ki se Tech News TV, ou menm ki fèk rejwenn nou, n ap di w ke se avèk yon plezi, e si w potko fè pati de fanmi an, n ap envite w like videyo an, pataje l ak yon zanmi e ak yon fanmi, e si w potko abòne, n ap envite w fè sa tou, de fason pou w kapab rete konekte ansanm ak nou. E ou menm deja k ap sipòte nou depi lontan, n ap di w tout lanmou an e tout love lan se pou ou, epi an nou al gade videyo ansanm e pa bliye pataje hashtag Team Tech nan kòmantè, epi se nou l ye. Nan yon nòt pou laprès, minis sekirite enteryè Etazini an konfime administrasyon Trump lan anile pwolongasyon tps pou Ayiti. Sa vle di, yon migran ayisyen ki benefisye estati pwoteksyon pwoteje a kouvri anba pwoteksyon sa a jiska 3 out 2025, e non jiska 3 fevriye 2026. Depite repibliken an, Mike Lawler, di li voye yon lèt bay administrasyon Trump lan pou mande li retounen sou desizyon sa a. Nan lèt sa a li pibliye sou kont Instagram li, Depite Lawler di, Pandan plizyè ane, anviwònman sekirite ann Ayiti a vin tèt anba, sa ki fè peyi a vin enstab ak danjere pou moun ki toujou ap viv nan peyi a. Depite Sheila Cherfilus-McCormick sou bò pa l di desizyon pou mete bout nan tps pou Ayiti a ap gen gwo konsekans sou plizyè milye Ayisyen Etazini. Daprè nòt depite a soti, li di. Ayisyen ki gen tps travay epi peye taks Etazini. Yo ede epi bay ekonomi Etazini an jarèt nan plizyè domèn tankou ayewopò, lopital, ti biznis ak lekòl. Avoka imigrasyon Ronald Surin fè konnen desizyon minis sekirite enteryè Etazini an Kristi Noem fèt dèyè do lalwa. Premyèman, yon benefis yo bay, yo pa ka sipoze koupe l nan mitan konsa. Nou twouve ke sa a vyole anpil prensip kote moun espere, konte sou li, yo fè amann pou li, so li pa jis. Dezyèmman, lalwa di si yo sispann tps la, fò yo bay anviwon 6 mwa pou moun ka prepare pou pliye bagaj. Minis Kristi Noem di desizyon sa fè pati pwomès Prezidan Donald Trump fè pou l elimine politik ki atire migrasyon ilegal e ki pa konfonn ak lwa Etazini. Daprè DHS, gen plis pase 520 000 Ayisyen ki benefisye tps la. Mèt Ronald Surin rete kwè dosye sa pral lajistis, menm jan sa te fèt nan lane 2018 nan tribinal Kalifòni an. Nou espere menm bagay sa tou, se sak fè moun ki gen tps nou di, kontinye konte sou tps sa, kontinye menm aplike si w potko fè aplikasyon w, e kontinye e travay, fonksyone, e nou swete ke lajistis imedyatman pral pran aksyon pou l sispann desizyon sa ki vrèsanblableman yon desizyon ki ilegal, ki pa gen fòs lalwa pou jan li fèt de fason abitrè e enjis a kominote ayisyèn nan. Depi Washington, James Pierre pou voa Kreyòl. Mèsi James, nou pral nan Miami kounye a pou nou gen reyaksyon ak konpreyansyon jiridik desizyon administrasyon Trump lan. Luckson Sainvil. Avèk desizyon sa a, Depatman Sekirite Enteryè ameriken redwi kantite tan tps ayisyen yo t ap dire, kote l pase de 18 a 12 mwa. Pou administrasyon Trump lan, yo pa wè poukisa pou yo kenbe l pou tout tan sa a, e yo avanse kèk rezon. Pou yo menm maksimòm delè a ta sipoze aplike dan de ka ki vrèman ekstraòdinè e ta sanble yo pa jwenn ke sitiyasyon Ayiti a ekstraòdinè ase. Yo twouve ke 18 mwa pa t jistifye, yo pa anile tps pou Ayisyen, yo modifye peryòd la pou l soti de 18 mwa pou l vin 12 mwa de preferans. Pa konsekan, 12 mwa sa a ap ekspire le 3 out 2025 pou tout Ayisyen. Tps la pa anile, men nouvèl dat ekspirasyon an pral gen enpak sou fonksyonman migran ayisyen yo. Youn nan bagay ki pral otomatikman afekte, se ekspirasyon kat travay yo. Kat travay ke moun nan genyen, kit se nan kategori C19, kit se nan kategori A12, ki se kategori pou tps yo, ki menm si kat travay sa a ekri sou li dat dekspirasyon an se 3 fevriye 2026, yo di ke tout moun ki travay kote ou pral travay la, anplwayè la, li sipoze konsidere ke dat dekspirasyon an konnya se 3 out 2025, menm si ou genyen kat travay la pou ki gen dat 3 fevriye 2026 sou li. Anplis de kat travay yo, dat ekspirasyon lisans migran sa yo genyen pou kondwi machin, li menm tou pral modifye daprè Mèt Eddy Laguerre. Yo ankouraje moun ki nan depatman k ap bay lisans pou moun kondwi yo, anpil nan anpil state yo rele yo DMV, moun ki nan depatman sa yo, yo ankouraje depatman sa yo pou al revize nan record pa yo, nan achiv pa yo, pou yo wè moun yo te gentan bay lisans an fonksyon de kat travay k ap ekspire sou tps le 3 fevriye 2026, epi pou yo modifye l sou sistèm pa yo pou yo mete kounye a la ke ekspirasyon an se 3 out 2025. Ann atandan dat 3 out 2025 lan rive, responsab DHS yo di tout migran ayisyen ki te voye yon aplikasyon tps e ki ta vle retire l, yo lib pou yo fè sa e ka menm mande ranbouse lajan yo. N ap raple otorite yo gen jiska 4 jen 2025 pou konnen èske y ap bay yon nouvèl peryòd tps pou Ayiti. Depi Miami, Eta Florid, Luckson Sainvil pou VOA Kreyòl. Mèsi Luckson pou lòt reyaksyon sou desizyon administrasyon Trump lan pran pou modifye desizyon administrasyon Biden nan te pran, enben nou pral rejwenn Glorieuse Nelson, li twouve l nan New York. Nouvo administrasyon amerikèn nan anonse yo pral retounen sou desizyon administrasyon Biden te pran pou pwolonje tps pou Ayisyen jiskan fevriye 2026. Nan kad nouvo desizyon sila a, tps pou Ayisyen yo ap fini nan dat 3 out 2025 k ap vini la a. Yon desizyon ki lage kè sote nan mitan kominote ayisyèn nan nan Nouyòk. Mwen se Ayisyen nan peyi m yo di ke lè ou pa ka bay yon moun ou pa kraze kwi l. M panse tout Ayisyen k ap tande yo konprann sa. Mwen menm m se yon pwofesyonèl babè, se de sa m viv pandan yon pakèt tan. Men mwen rantre isit nan pwogram Pawòl la, se yon pwogram imanitè ke l ye. Sa vle di lakay mwen pa bon, tout moun konnen sitiyasyon Ayiti ap viv. Lè m rantre nan pwogram lan, jodi a ou deside di ke ou koupe tps mwen, kisa w mande m pou m al fè? Èske pwoblèm nan rezoud deja lakay mwen? Ou mande m pou m tounen. Peyi yo, peyi moun yo pou yo, ou vini nan peyi a kòmkwa ke se yo menm ki konnen politik peyi pa yo. Ok, men sèlman mwen menm, mwen menm, mwen mande pou tout Ayisyen ta fè menm jan avè m. Kòmkwa ke pa pè. Kèlkeswa kote w ye sou latè ou kapab viv. Se vre, Etazini kapab kòmkwa ke mwayen ekonomik li ka pi bon pase n, men pa kont tou, nou menm gen bagay nou gen pa bò lakay nou ke yo menm yo pa genyen l. Tps la se yon bagay tèt chaje li ye paske Ayisyen ap soufri twòp paske Ayisyen toujou nan mawon, lè yon travay yo pa ka rete, yo toujou an kè sote. Si se yon bagay ki te ka rezoud e pou Ayisyen li ta trè bon paske menm lè yo ta pran nou la, yo ta depòte nou, nou pa gen kote nou prale, peyi nou pa bon. Gon kote li bon, gon kote li pa bon. Vin gen twòp moun. But, y ap chache yon seri de moun ki kalifye pou yo pran, apre rès yo, sa k pa kalifye yo, y ap voye yo tounen bak. Sa sèlman mwen kapab di. Malgre krent ak ensètitid, gen moun ki kwè kominote an kapab òganize l pou pwoteste kont desizyon sila. Li te ka pi mal, li te ka pa di nou sa, li just voye n ale, tankou l fè avèk yon bann lòt mezi ke li pran. M panse ke nan ti tan ke nou genyen yo, gen ti òganizasyon ke nou ka fè antre nou, gen presyon ke nou ka bay, gen push back ke nou ka eseye fè kanmenm, fè presyon sou administrasyon an. N ap raple, tps se yon stati tanporè ki pèmèt benefisyè ki genyen nan viv ak travay Ozetazini pandan yon peryòd byen detèmine. Glorieuse Nelson pou VOA Kreyòl, depi Brooklyn, New York. N ap rete toujou isit nan aktyalite a, fò n di ke sou kesyon imigrasyon, n ap pral chache lòt reyaksyon ankò pou nou menm. Enben, swiv pwogramasyon nou. Isit Ozetazini, Sena apwouve yon bidjè 340 milya dola pou bay administrasyon Trump la ase lajan li bezwen pou depòtasyon an mas ak sekirite sou fwontyè yo. Jeanty Augustin Junior. On this vote, the yeas are 52, Pou vòt sa a, wi yo se 52 e non yo se 48. Rezolisyon an, jan li amande a, yo konsidere l kòm adopte. Se yon etap nan direksyon pou bay administrasyon Trump la lajan li di l bezwen pou depòtasyon an mas ak sekirite fwontyè yo, ki nan tèt ajennda li. Ak yon ti kras pouvwa nan minorite a pou yo sispann atak la, Demokrat yo te itilize deba tout lannwit la pou fòse senatè repibliken yo fè kèk vòt ki kapab anbarasan. Pa egzanp, sou blokaj kesyon bese taks milyadè yo, li te retounen pou rezon pwosedi. Anpil lòt te konsa tou. Lidè demokrat nan Sena a, Chuck Schumer, te avèti, Sa pral yon batay ki long e trè long. E li te kontinye pou di. Because Americans deserve to know the truth. Ameriken yo merite konnen verite a. E kisa ki verite a? Anba pati repibliken Donald Trump la, milyadè yo genyen, epi fanmi ameriken yo pèdi. Senatè repibliken Kawolin di Nò a te ankouraje kòlèg li yo pou vote kont amandman an. Mesye Prezidan, mwen ankouraje kòlèg mwen yo pou yo opoze amandman sa a. Nou ta dwe asire ke tout ajans ki fè respekte lalwa yo gen ekipman, fòmasyon, ak resous ki nesesè pou kenbe kominote nou an an sekirite, epi mennen bon jan ankèt sou krim yo komèt kont tout moun. Repibliken yo konsidere plan 340 milya dola sa a kòm yon avans sou ajannda Trump la, yon pati nan yon efò pi laj ki kapab finalman gen ladan l lejislasyon pou pwolonje anviwon 4,5 milya dola soulajman taks ak lòt priyorite. Rezolisyon bidjè 340 milya dola pou ane fiskal 2025 la ta ogmante depans yo de 85 milya dola chak ane pandan 4 ane pou finanse sekirite fwontyè ki pi di a, ekspilsyon imigran ilegal nan peyi a, soulajman nan enèji ak ogmantasyon depans militè yo. Jeanty Augustin Junior, VOA Kreyòl. Donk, jan nou sot tande l lan, se dènye aktyalite sou sa k ap pase di kote Dèzetazini konsènan e depòtasyon an mas la. Ebyen, jodi an la, nan yon live ke m tonbe, kote ke Ti Koze ak Lin, ke laplipa nan nou kapab rekonèt, kote ke l ta fè yon live ak jèn, ak yon jèn ayisyen ki vrèman renmen Trump. Misye di w ke se fanatik Trump e sa k ap fè, sa k ap pase la yo pa etone l nan anyen ditou. Donk, Lin pa t met dlo nan bouch li, li te mande misye ba l kèk agiman, di l poukisa li menm li se fanatik Trump, ke pa rapò a tout sa k ap pase la yo, ke kote Trump ap voye Ayisyen ale, misye li menm bò kote pa l, li pa may li menm. Li di w ke Trump se peyi l vin fè, kite l mache, kite Trump fè peyi. Antouka, si nou gen tan toujou, m ap envite nou, an nou al tande deklarasyon jèn sa, ansanm avè m nan ti koze ak li. Jan w vin jwenn peyi a kraze konsa, kisa w t ap fè? Non, pa lage l konsa. Non, non, non. Tande, nèg la vini, l vin fè peyi. Non, m pa vle l konsa. Ou fanatik Trump ok. Why? Ok. Reason. Paske l vin fè peyi l. Non, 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 non. Tande, tande. Si n te gon, non. Ban m 3 rezon ki fè w fanatik Trump. Paske l pa vin, li pa vin tete lang avèk anpil moun. Ou sa pa yon rezon. Sa pa yon rezon. Kòman w eksplike l? Lè w di l pa vin tete lang ak moun, se ase vas. Li pa vin tete, non, tande. Ban m 3 rezon konkrè. Ou wè nèg la annik monte la, l siyen. Mwen pa fanatik Trump, ban m di w. Premyèman, paske l se yon rasis. Li pa vle wè nwa. Sa k fè m di l pa vle wè nwa? Li pwopoze pou y al chèche blan ki nan Sid Afrika, li di yo an danje, tandike nwa ki anndan lakay li, moun k ap keyi tomat, moun k ap lave veso, moun ki rantre nan Biden, li tyen aske moun sa yo, se de moun k ap bay pwoblèm, depòte yo. Li mete yo kòm kriminèl. Sa se premye faktè mwen ba ou, mwen pa vle wè l paske l pa renmen nwa. Dezyèm bagay, m ap ba w faktè, e konsa m ye. Dezyèm bagay, poukisa? Li aji an diktatè. Diktatè se poukisa? Lè ou se prezidan, ou di mwens ou se yon moun ki o pouvwa, tout pouvwa l pa pou ou, ou pa gon peyi. Lè se yon gouvèneman ki te mete yon bagay, li gen dwa sa l te mete a pa bon. But, Si w se moun ki respekte lalwa, w ap kite sa moun nan te fin mete a kontinye fèt, epi apre sa ou menm pou enplante pa w. Imajine w pa egzanp ou monte sou pouvwa ou di depi se timoun ki fèt Etazini yo pa dwe gen sitwayènte amerikèn. Sa se moun ki gen pwoblèm ansanm avèk imigran e madanm ni se yon imigran. Se diktatè ki aji konsa. Sa se fak. Se konsa w pale. Mwen menm, akoz de tèz sa yo ke m gon pakèt lòt, se pa mwen k ap pale, m pa bezwen rete, mwen di w mwen pa renmen l, paske s on moun ki pa nan menm lojik avè nou, wi, li bon pou peyi a l men l ap bon pou milyonè, tandike Elon Musk gen kontra nan men l, 8 million dollars par jour, l ap make America great again with the billionaire people. Sa se fact. Kounya la, w ap ban m 2 fact ki fè ou se fanatik Trump. M se fanatik li paske li vin jwenn yon peyi degrenngòch li vin ranje l. How? How li vin jwenn li degrenngòch? Biden kraze peyi. E Biden ki kraze peyi nou an. Fact. How Biden kraze l? Kòman? Nan ki sans? Biden ki kraze peyi nou an. Biden mete yon pakèt fanmi e yon pakèt moun dozado. Yes ou no? Biden mete moun dozado like who? Kiyès yo ye? Ayisyen li pran Ayiti yo vin isit yo. Hein. Ou pa panse, ou pa panse krèm peyi a Biden pran, ou pa panse krèm peyi a Biden pran. Yeah. Ou pa panse, non, tande, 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 tande. E Abinader k ap fè depòtasyon yo. Non, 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 ou pa ka melanje plizyè bagay. Ou di Biden mete moun dozado. Yeah, Biden mete anpil moun dozado. Ok, kijan l mete yo dozado paske moun. Ok, tande, si w panse, si w, ok, m konnen fanatik Biden m ou ye. Ki kote w ap viv? Ki kote w ap viv ankò? Non, non, n ap pale avèk fact. Kanada w ap viv. Non. Ban m di w, wè, gade fanm sa, lè l ap pale, l pale a fact. Mwen di w ban m fact. Ou di m li mete moun dozado, m mande w kòman Biden mete moun dozado? Yeah, l mete yon pakèt moun Amerika dozado. How? Can you explain to me how did he do that? Paske l rantre moun yo, ok, gen yon pakèt fanmi ki te Ayiti, yo t ap byen viv, yo mete yo vin la. Bò isit la, kisa yo fè? Kisa yo fè? Fon ti kanpe. Yon pakèt fanmi ki t ap byen viv, fon ti kanpe. Yeah. Konpatriyòt ou genlè kite Ayiti lontan. Banm di w, banm di w, banm di w. Talè, talè. Non, ou di m fanmi yo ap byen viv talè. Non, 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 non. Non. Tande, tande, tande. Si m, si m te, non, tande, tande. Si m Ayiti, si m, si m isit, m voye 100 dola, 200 dola pou, pou yon moun Ayiti, moun sa p ap byen viv? Yes or no? Kòman? Ou voye 100 dola, 200 dola pou yon moun Ayiti? 200 dola, moun sa p ap byen viv? Are you excuse me? Konsa yon moun byen viv? Ah e e nou sa yo gen pwoblèm ansanm a moun kòmsi se 100 dola w la e sa sèlman l sanble Non, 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 kòmsi li menm li pap ka vini pou l travay? Nan sans mwen di w sa, tande, tande, nan sans mwen di w sa, moun sa, mwen menm, mwen menm, mwen menm se e redi m ap redi, m ap, m ap okipe moun Ayiti, right? Kòm li pa ka vin redi tou li menm? Se Non, e pa sa m di, e pa sa m di, e pa sa m di. Gen moun tou ki vini isit tou, li vin wè jan pwoblèm nan ye, li, li, li tou elmi, li tou e, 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 e kraze fwaye Madam, madam Lile, eskize, mete enbesil sa atè, li pa t al lekòl, mete l atè pou mwen. Non, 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 nou pa ka fè sa. Non, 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 tande, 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 tande. Non, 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 Tande, e Abinadel, e Abinadel k ap fè Ou fin a Biden, nou pa ka fè plizyè bagay alafwa. Nou fin a Biden, ou di m konsa l mete yo dozado. Ban m di w, se ou menm ki mete yo dozado, paske ou p ap santi w gen fyète ankò lè pou voye 100 dola pou li pou santi w wo. Lefètke l rantre li menm li ka vin travay, kounye a w vin gen pwoblèm avè l, se ou menm wi ki mete l dozado, se pa Biden. Biden pa konn koze sa. Li menm ki sa l fè? Lè l te fè moun yo rantre a, ou di l pran moun yo. Li pa t fè yo rantre paske l t ap fè yo favè non. Gon bann kote k te bezwen mendèv, tankou Springfield, Ohio, ekonomi an te desann. Paske moun yo te kite lòt bò a, yo pa t vle travay. Ebyen, se Ayisyen ki vin vin travay. Antreprenè yo temwanye, yo fè w konnen ke yo pa t janm jwenn moun pou travay. Moun sa yo, lè yo vini, Ayisyen travay di. Ayisyen fè overtime. Gon bann moun ki vin nan Biden, li gentan travay. Li pa t satisfè a 100 dola ke ou te konn ap voye ba li pa jou la. Gen moun ki konpatriyòt, gen moun ki vo plis, ki vo anpil. Se pa paske ou menm 100 dola fè w gen fyète pou pran son lòt. Non, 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 e pa, e pa, 100 dola fè l gen fyète. Tande, tande sa m di w la. Tande sa m di w la. Gen anpil moun ki, èske gen anpil moun ki vini isit la, aktyèlman yo vini isit la, yo wè bagay yo pa menm jan ankò, right? Pale, pale klè, pa menm jan how? Use your words. Yo, ok, mwen te konn, mwen te konn, mwen te konn voye kòb ba yo, mwen te konn voye okipe yo Ayiti, lè yo vini, yo, kounye a se travay pou al travay. Èske moun sa yo pa vin wè son on, de bagay diferan? Yes or no? Men se tout moun yo chanje milye konpatriyòt, y ap plenyen nòmalman, paske nan tèt tout moun yo panse se yon pye k t ap keyi lajan, e konsa w te ye wi. Apre de twa jou, yo vin konn sistèm nan, yo rantre ladan l tankou tout moun. Epi yo travay, yo fè lajan. Men yo pa bezwen 100 dola w la ankò. Kounye a e Biden ki responsab, kounye a se la a ou di m ou son. Non, an men, nan ki sans, ok. Pou nou wi, mwen poko janm wè yon fanatik Trump ki eklere non. Trump, ok, tande, Trump vini, la, li vin, ok, Trump vini, li vin fè peyi l, li vin fè peyi l, ou gen pwoblèm avè l. How? How? L ap depòte moun, l ap depòte moun. L ap depòte moun. Nan depòte moun epi l bezwen, e talè wi, li bezwen rantre blan ki an Afrik di Sid yo, ki san papye an Afrik di Sid, li bezwen rantre yo, l mande pou yo se refijye Etazini, epi w dakò pou l depòte nwa parèy ou epi w di l vin fè peyi? Èske pa gen yon ti mantalite esklav dèyè sa, konpatriyòt? In a half mile, turn left onto Parsons Avenue. Pran m non, m ap soufri. Ok, pran, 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 pran patnè sa. Ou mande padon? Ou mande padon? Non, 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 tande, tande. Èske w dakò, èske w dakò ou pa Mwen menm, mwen menm, mwen menm, mwen pa gen, tande, Trump, si n te gon prezidan konsa Ayiti, right? Si n te gon prezidan tankou Trump Ayiti. Men se egzakteman sa k gen Ayiti. Se Trump ki Ayiti. Tout moun yo e tankou Trump yo ye diktatè, yo fè sa yo vle lè yo vle, yo pa respekte lalwa, yo pa respekte pwofesyonèl. Non, Trump li menm, Èske ou wè kòman avyon yo ap fè aksidan? Trump li menm li pa pran pawòl nan men moun. E bann ti sousou k Ayiti yo, bann ti sousou k Ayiti yo. Menm jan yo ye, yo pa pran pawòl nan men moun. E se sa k mete peyi nou an. Bon lè blan an di yo fè yon bagay yo fè l. Lè bilyonè yo di Trump fè yon bagay al mande Elon Musk, li fè l wi. Merci, I appreciate that. Enben ok konpatriyòt. Poko gon fanatik Trump ki janm byen pase la. Mèsi pou deba. Jay-Z, se moman pa w, byenvini nan ti koze ak Lynn. Ah, yo genlè pap banm pale non. Bon map desann. Hein? Non, konnen fòm fèl nan lòd. Non fòm fèl nan lòd, se li menm ki la. Jay-Z, m pa tande w non, ou mute. Ok. Ok, kounye w bon. Byenvini nan ti koze ak Lynn. Ok. Non, m ap salye tout moun. M ap salye madam Lynn, se yon moun m renmen koute anpil. Ou konprann? So, m tou, sèl sa m bezwen pou fè, pou ouvè je w sou Nòdrès sèlman. Paske m renmen koute w, m toujou ap koute tout sa w ap di, ou konprann sa, paske mwen menm se moun Nòdrès, m renmen lè gen de seri de bagay k ap pase Nòdrès, ou ouvè je w plis sou Nòdrès. Ok, ok. Yeah, paske m renmen koute w anpil, ou toujou pale pozitif. Menm lè w ap toujou jwenn nan pakou w, w ap jwenn moun ki egri, ki pa dakò sa, ou konprann sa m di w? Paske w ap toujou jwenn sa nan lavi. Paske nan wout pakou w ap toujou jwenn moun ki pa renmen w, konsa tou. Ou pa ka di tout moun renmen w, ou konprann sa? Men pou mwen menm, ou se jounalis prefere m. Pakou diferan, ou konprann sa m di w? Se menm jan w ap jwenn yon pakèt moun ki kite ide yo mennen kote yo pa vle ale. Ou konprann sa m di w? Paske w ap vin jwenn, ou jwenn yon pakèt jèn ann Ayiti nan moman gang. Ou konprann sa m, sikonstans lavi ka frape w, men sa, sèl sa m toujou di yon pakèt jèn, m di gen moun, ou konprann sa m di w, gen jèn ki antre, se ide w, se ide w, se ou k mennen ide w, pouki w kite ide w mennen w? Ou konprann sa m di w, se menm jan tou, gon pakèt jèn ki fè erè, mwen menm m fè erè pa m, ou konprann sa m, men erè pa m nan a repare. Ou konprann sa m di w? So, gen de bagay, lè moun nan moute live la, moun nan pa janm konn si lè k pale. Mwen menm se Ayiti m ap viv. Tout pakou m se Ayiti. Ou konprann sa m di w? Pa gen peyi m renmen ke Ayiti. Mwen menm m fèt Bahamas, mwen menm Bahamas m pa m pa renmen lòt bò a. Se Ayiti m fè tout byen m nèt. Ou konprann sa m di w? Paske Ayiti se fyète m. Ou konprann sa m? Sa vle di lè yon moun pale Ayiti mal, se mwen menm ou pale mal. Ou konprann sa m di w? So, sèl sa m bezwen pou fè, ouvè je w sou Nòdrès, paske gon pakèt bagay k ap pase Nòdrès, so m vle pou w ouvè je w plis, paske ou se yon moun m renmen koute, paske ou se yon moun pozitif. Ou konprann? Mwen menm toujou fanatik moun. Depi moun nan pozitif, moun nan panse Apa n pa byen, tapote live la, n pa pozitif, pataje l? M deja fanatik ou, ou konprann sa m di w, so sèl sa m ap mande w, m ap mande pou Bondye pwoteje w, pwoteje fanmi w pou w kontinye travay w ap fè a. Bon, n ap jwenn sa wi, paske n ap toujou jwenn moun ki te toujou prefere pou ke se yo menm k ap ba ou pou kapab toujou nan mande yo. Gon ti pawòl ki konn di, yon pwovèb ki di, Vo myè ke w moute m, ou moutre m peche pwason, olye ke se chak lè w sot preche, ou mennen yon grenn pwason pou mwen. Donk, misye fè pati de moun sa yo ki renmen al peche pou mennen grenn pwason, pandansetan yo te ka moutre lòt lan peche. So, li di w klèman, lè l te gen yon ti fanmi l ann Ayiti, l te konn voye 100 dola, 200 dola ba li, moun nan t ap byen viv. E jodi an la, antre moun nan Etazini, moun nan vin dozado ansanm avè l, moun nan vin menm nan menm reyalite ansanm avè l, moun nan vin gen menm pozisyon, menm pouvwa ansanm avè l, moun nan vin gen menm dwa ansanm avè l, sa deranje l. Donk, li te poze l de miltiple kesyon ki te fè, ki te ka ba l petèt fè l chanje davi li menm vizavi a Donald Trump paske l montre w ke se Joe Biden. Donk, si w se Ayisyen, se fanatik Joe Biden ou ye. Ou pa ka fanatik Trump paske Trump li menm li kont Ayisyen. Donk misye pat kapab reponn a kesyon yo, misye mamòte, mamòte, bon jiskaske finalman e diskisyon sa vin fini yon kote ke frè m, m konsyan ke nou tout nou tout pa ka renmen menm moun, chak moun gen chwa yo. Men wi, efektivman, jodi a la, gen anpil bagay k ap pase, reyalite a fwape nou anfas, gen anpil Ayisyen ki fanatik Trump paske yo te prefere frè ak sè yo, zanmi oubyen Nenpòt manm nan fanmi yo rete anba a ke se yo menm pou ki t ap voye ba yo a chak fwa. Donk mwen menm si m te gen pouvwa mwen pou m te fè tout fanmi m vin an Frans, konsa m pa t ap gen kòb pou m voye Ayiti, li t ap li t ap bokou mye pou mwen paske sa t ap aranje kat bankè m. Bon, malerezman chak moun panse otreman. Kisa n kapab di aprè? Pou moun ki gen rezidans yo, donk m pa konn si n okouran de sa non, men n ap priye w an gras Pandan ke Trump sou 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 moman e e e foli li an la, si n kapab di sa konsa, evite kite Etazini paske dènyeman la gon demwazèl ki gen yon green card de 2 zan nan men l ki te kite Etazini, ebyen lè l ap tounen imigrasyon te kenbe l. E lè m di w te kenbe l lan, de manyè pou yo fouye l, poze l yon pakèt kesyon. E si w wè dam sa te menm manke fè yon ti flay menm, manke fè yon ti erè nan tout sa nou konnen ke Leta ameriken kounye a ap goumen kont li pou yo met dosye kriminèl sou do, men dam sa te ka jwenn depòtasyon l oubyen dimwen yo te ka retire rezidans li nan men l. An nou al koute ansanm avè m Eddy Laguerre e Lana Joseph ki t ap eklèsi nou plis sou dosye a. Jodi a, sitou nan sa ki gen rapò avèk vwayaj pou kite Etazini, oubyen pou ale nan yon teritwa ki lòt bò dlo men ki se teritwa Etazini, tankou Sen Toma, tankou Pòtoriko, anpil moun bezwen fè anpil pridans jodi a si moun sa se pa yon sitwayen ameriken li ye. Men ki kategori moun ki sipoze fè pridans. Premye moun ki sipoze fè pridans jodi a lè y ap vwayaje, se moun ki te gen yon rezidans, yo gen kat rezidans pèmanan, men pou 2 zan, epi 2 zan sa a ekspire deja, yo nan pwosesis pou yo renouvle l, men l poko fin renouvle. Moun sa a sipoze pridan. Ankò pi pridan ankò, si pandan l ap renouvle l la, yo te gentan refize li, e ke yo te voye l devan jij imigrasyon, dosye a devan jij imigrasyon. Teknikman, ou toujou gen rezidans. Paske lè kat rezidans 2 zan fini, y ap voye w sou depòtasyon devan jij imigrasyon. Se jij la ki pou retire rezidans lan. Teknikman, ou ka toujou vwayaje. Men, nan kontèks nou ye jodi a, mwen pa konseye yon moun konsa vwayaje andeyò de Etazini ditou. Nou konnen nan moman sa gen anpil atak sou moun Biden yo, moun TPS yo, men osi tou gen atak sou moun ki genyen rezidans, spesyalman moun ki gen rezidans ki sou depòtasyon ki vle fè yon vwayaj. Men sa ke ou dwe konnen. Nòmalman, lè ke ou gen rezidans, ann di ou gen rezidans 10 an, epi kounye a la ou gen dwa petèt pèdi kat rezidans ou, oubyen kat rezidans ou espire, ou ta renmen fè yon vwayaj, ebyen gen yon so, yon I-551, yon stamp ke yo mete sou paspò a pou ou menm, ki kapab ba ou aksè ke ou kapab vwayaje epi retounen back nan peyi a. E se pa sèlman pou moun sa yo, men se kenenpòt lè ke swa ou sou depòtasyon tou, ou gen rezidans, ebyen ou bezwen vwayaje, yo ba ou stamp sa, ou kapab vwayaje. Men depi w vwayaje, yo kab di w pa gen pwoblèm, babay, ou mèt ale, men lè w ap tounen, ou ka sezi wè sa ke ofisye CBP imigrasyon yo, ebyen yo sere boulon moun lè yo ap tounen si ke ou gen yon rezidans nan men ou e ke ou sou yon pwosè depòtasyon. E sa se yon egzanp petèt ke ou gen dwa te gen yon rezidans 2 zan, epi ou al fè opsyon pou gen rezidans 10 an, e yo reyalize petèt maryaj lan pa t fin kòrèk, oubyen mari a oubyen madanm nan pa al nan antrevi an. So, kounye a la li vin mete w nan yon pozisyon ke ou sou depòtasyon kote yo denye aplikasyon ou, yo transfere dosye an bay tribinal imigrasyon. Si yon bagay konsa pase, wi ou gen rezidans lan toujou, men ou sou depòtasyon. So si ou sou depòtasyon, ou ta renmen vwayaje, ebyen yo konn ba ou stamp sa pou vwayaje. Nan moman jounen jodi an, pinga ou vwayaje paske lè w ap retounen ankò, ou ka jwenn ke ou nan pwoblèm, yo mete w anba kòd. Se menm jan an si ke ou gen yon rezidans 10 an, petèt ou gen dwa fè yon krim oubyen gon bagay ki fè ke yo mete ou sou depòtasyon, tanpri silvouplè, menm lè ke stati rezidans lan toujou an kou, men depi ou sou depòtasyon, pa deplase! Ret trankil isi Ozetazini, paske si ou deplase, lè w ap retounen, w ap nan pwoblèm. Enfòmasyon sa se pou moun ki gen rezidans ki sou depòtasyon, pinga ou deplase. Now, si ou gen rezidans, ou pa sou depòtasyon, wi ou kapab vwayaje, make sure ke rezidans ou an kou, tout afè ou kòrèk, e ou pa gen okenn manda dèyè do ou, paske sa ka osi bloke ou. Men si ke tout afè ou nòmal, pa gen pwoblèm ditou, ou kapab vwayaje. Men nou ta renmen ke pèp la konprann, moun ki sou depòtasyon, menm si w genyen rezidans, rete trankil, pa vwayaje. Pawòl Imigrasyon se enfòmasyon kredib, fyab, san voye monte. Donk, n ap remèsye tout moun ki te rete e ki t ap gade videyo sa. N ap remèsye ou menm tou zanmi pa m ki fèk tonbe sou chanèl lan, ki te deside rete gade nou. Si w ta apresye kontni an, n ap di w pa bliye abòne ansanm avè nou, subscribe, epi n ap rekwaze yon pwochen fwa ankò nan lòt nouvo videyo sou chanèl pa w la ki se Tech News TV. A la prochèn.